Bonjou, bonjou, m ap di tout moun byenvni sou kanal YouTube mwen an. So guys, mwen pa prete. Jan ke nou wè tit videyo a, se ke Guy Wewe kase met nan men Bòs Ben yè. Yes, jan ke nou tande l la, gen anpil moun ki te wè videyo Guy Wewe a. Men, sa k pi atire m atansyon nan videyo a, se ke Guy Wewe di konsa, se pou moun k ap share bagay misye yo, lè l ap pale l mal, you know, pa share li. Ou konprann? Epi, yon lòt bagay ankò, li p ap fè entèvyou avèk Boss Ben, pou l pa bay Boss Ben respè, valè. Damn! Gade, m tèlman ri. Bon, Boss Ben, w ap fè ti show byen pwòp nan televizyon nan peyi Kanada. Poukisa ke ou oblije moute Facebook pou w ap toumante Guy Wewe, Carel, moun sa yo ap fè prèske menm bagay ansanm avè w. E y ap fè yon bon bagay nan kominote a. So, ou chwazi moute Facebook pou w ap kase met nan bòl yo, yo pa konn abiye. Bon, premye bagay ke m ka di w, Boss Ben, ou pa ka konpare Guy Wewe avè w. Nan fason, m pa pral di entèlektyèl non tou sa, sa se youn wi, men m ap plis baze sou bagay pa konn abiye, sou bagay show off la. Boss Ben, m kwè w pa gen madanm, ou pa gen pitit. Ou wè Guy Wewe, ou pa ka konpare l avè w non. Menm si w wè Guy Wewe t ap met on sèl ti mayo Cam 35 MoneyGram, ou pa ta dwe foure bouch ou nan bagay sa. Paske Guy Wewe, m kwè l gen 2 timoun. E pou l prepare avni timoun li yo. Èske w tande sa m di w? Lè Guy Wewe gon pwoblèm, lè madanm ni gon pwoblèm, Ayisyen p ap sipòte. Yo deja p ap peye l nan sa ke l ap fè a. Entèlijans li, entèlijans li jwenn, e fè l jwenn esponsò pou l debouye l. So, si l fè 2 goud, li pa ka mete l nan yon Fendi, se sa? Li pa ka mete l nan yon Versace, li pa ka mete l nan yon Gucci menm jan ansanm avè w. E inivèsite timoun li yo? E fiti timoun li yo? Si madanm ni gon bagay la, e pa li menm? Guy Wewe gon fanmi, Boss Ben. Se sa ke w pa ka konprann la. Show off la p ap mennen nil pa. Lè w achte yon bagay pou 1000 goud, Boss Ben, otomatikman lanmen w soti nan magazen an, valè l pa 1000 goud ankò non. Si w gon pwoblèm la, ou ta sezi tande sa kote yon blòdè ap ba w 50 pyès pou li. Oh yes. So, se sa k fè gen anpil bagay ke w ap di, yo vin pa kredib. M pa bay mak la se yon jouman. Yon moun k ap fè efò kòm sa, pou w ap di ke Gucci, Versace, Fendi, whatever, moun nan pa konn abiye, mezi l pa met bagay de mak, w ap pale de mont chè, tou sa. Vi a pa mande tout sa. Ou menm, lavi a se yon chwa. Ou menm ou gen dwa chwazi met bagay chè, chè sou ou. Yon lòt gen dwa chwazi pa mete l. Sa pa vle di se kòb ke l pa genyen non. E m garanti w, dèfwa ou wè moun k ap show off la, ben kakawont li pa bèl. E tandi ke yon moun ou wè ki pa nan show off, ki pa nan fè djòlè, ben kakawont li ka pi bèl ke moun sa. So Boss Ben, Guy Wewe di w pa site non l ankò, m kwè ke, bon, ou pa fè Guy Wewe repons depi yè. Sètadi ou p ap site non nèg la ankò, ou pa fè l repons. Kounye a, Boss Ben pa gen sijè sou entènèt la ankò, non. E Carel pataje live la, link la, sètadi Carel di w pa site non l ankò. So, ou pa gen topic ankò, men. Kounye a, ou pa ka site non ni Guy Wewe, ni non Carel. Bagay yo cho nan men w, wi. Kòman w ap fè cho? W ap fè cho. Sa w bezwen di nèg pou l envite w nan cho? Ou rele nèg la live Facebook, w ap di, oh, m ap pase nan cho la. Hein, ou pa ka fè m malonèt? Ki rans bagay sa, men? Hein, kounye a, nèg la ap di w li p ap site non pou l pa ba w respè. Oh my God! Li p ap site non, oh, li p ap envite w, li p ap asepte pou l chita avè w nan cho a, menm lè ke w ta vini. Pa ale non, se yon bagay lè jimo wi, k ap rive w swa nan cho Guy Wewe a papa. Antoulèka Boss Ben, gon jan pou ye men. M ta swete sa sèvi w kòm leson pou Guy Wewe ap di ke l p ap chita avè w pou l pa ba w respè. Ok? So, si yon moun ap fè, so, si yon moun nan menm metye ansanm avè w, ou gon jan w dwe ye ansanm a moun nan Boss Ben. Lavi pa fini e ou pa bezwen wont, ou mèt moute Facebook. You know, menm lè w pa site non Guy Wewe ak Carel, plen lòt bagay pou pale. Pale de yo, pale de show la. Ou konprann sa m di w, di moun yo a ki nouvote w ap vini nan show a. So, n ap tann sa nou menm ki Kanada. So, gon jan pou ye nan lavi, e Boss Ben, e chache respè a. Se respè a ki konte, ok?.